Si wòch nan dlo te konn doulè wòch nan solèy, li t ap konprann byen vit ke si l p ap bay pòv la, li pa oblije kraze kwi l. Paske bay kou bliye, men pote mak sonje. Ou wè jodi, ou pa konn demen. Aprè chak pwoblèm ou fin rezoud, yon lòt ka vini. Paske dèyè mòn gen mòn. Imilyasyon pa defo. Sa Bondye sere pou ou, lavalas p ap pote l ale. Paske kreyon Bondye pa gen efas. Se piti piti zwazo fè nich. Kidonk, tout sa k pa touye w la angrese w. Bagay la se bat chyen an epi tann mèt li. Humm ret trankil se remèd kò tande paske jou fèy tonbe nan dlo se pa jou al pouri si pyew kout pran douvan paske kouri pa rive lwen tande. Se vre kapon antere manman l, men l mouri pòv. Antouka pito m lèd mwen la, ma koke makout mwen kote menm ka rive.